Byenvini ankò sou chanèl lan, se Grace Kitchen ki antre lakay ou jodi an ak yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, m ap pran tan m pou m di mèsi a chak zanmi ki abòne, kòmante, like e ki pataje videyo nou yo. Ou menm ki poko fè sa, m espere w ap fè sa kounye a, ou p ap regrèt. Pa bliye peze ti bouton klòch lan pou kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Ok guys, jodi an mwen pote yon ti pwason pou nou, nou pral grate l ansanm. N ap lave l pou n sizonnen l ansanm, pou nou marinen l ansanm. Ok, la mwen kòmanse grate pwason. Nou konnen pwason sa yo, pwason sa yo, ok, pwason sa yo lè nou achte yo, yo di nou yo tou grate. Yo tou grate, se vre, gade pou nou wè. La, pati sa ti kwen sa yo, se la ki chaje kal yo. Nan mitan gen kal tou wi, men pa gen anpil kal. Se sa k fè, pran prekosyon. Mwen menm mwen pa renmen itilize gwo kouto. M gen kouto, nou wè m gen gwo kouto. Men n ap wè m plis itilize kouto sa. Mwen renmen ti kouto, m p ap blese, epi m pran tout ti pati yo byen tou. Ok, m pran ti kwen sa yo. M pran ti kwen sa yo, se la kal yo chita pou m byen retire tout kal pwason yo. Ok. M leve tout ti pati sa yo pou m retire kal yo, tout ti pati sa yo, se gen kal ki chita la, m leve tout ti sa yo, ou leve yo pou retire kal yo. Pase tout nan do yo, tout la yo. Yo chaje kal. Nou wè, nou wè kal ki gen bò ke a. Li chaje kal. Nou wè kouto a jan chaje kal. Ok guys, mwen itilize ti sizo sa pou m koupe nan ke a. Li pa obligatwa, se si w vle. Si w pa vle, ou ka kite afè w konsa, ou kite pwason konsa. Gen moun ki di l ap fè pwason lèd, yo p ap retire anyen. Sa se yon chwa li ye. Se yon chwa li ye, ou ka retire l, ou gen dwa pa retire l tou. Mwen, mwen retire pa m nan. Tankou pati sa yo, sa fè m retire yo lè m ap grate pwason, yo konn gen tandans pike dwèt mwen, se sa k fè m retire yo. Men ou menm ou gen dwa pa retire pa w, kite afè w konsa. Depi w byen grate pwason, ou bay pwason w sitwon, that's it. Ou pa nan bezwen retire bagay koupe a sizo, men mwen, mwen fè pa m nan konsa. Ok. Kounye a, mwen pase anndan pwason an. Nou konnen lè nou achte pwason, nou konn retire gòjèt, bagay sa yo. Men yo retire yo pou nou, n ap jis netwaye pati blad lan, retire ti fatra ki anndan pwason an. La, se pati granmoun yo konn rele pa respè figi nou, yo konn rele koko poul, koko pwason an. So, mwen menm m ap retire l, m ap retire l nan pwason an, paske yo konn di fanm nan fè manje a tout, e, nou konnen. Nou konn mo a deja. Yo konn joure moun pou sa. Ok, la mwen retire tout ti anndan sa yo. Mwen retire anndan sa yo, mwen netwaye yo alò. De tanzantan m ap mouye tou pou yo ka soti gen kèk pati san yo. M ap grate tout ti san yo. Gen bagay ki poko ap fin soti, se nan sitwon. Lè w byen fwote a sitwon, sitwon ap retire yo. E pa bliye pwason an gen pou l lave 2 fwa, paske ou fin lave l la, lè w fin ba l sitwon gen pou w lave l, gen anpil bagay k ap sòti nan dènye dlo a tou, men ou make sure tout ti bagay fatra sa yo sòti, ou retire tout ti kras san pou pwason an ka pran bon, pou w jwenn espas pou pran bon ti asid. Ou pase kouto a ladan, ou pa pase l fò fò non, ou konnen pwason se yon vyann ki mou li ye, se yon vyann ki mou li ye, ou pase kouto yon jan lejèman pou kapab retire yo ladan l. Ti kras sa yo ki chita nan zo a, ou retire yo, ou make sure ou netwaye anndan vant lan. Kounye a w konnen lè w pral ba l sitwon, ou p ap vin gen twòp pwoblèm nan sitwon an, w ap ba l sitwon byen fasil. Ok, se konsa mwen fè pwason pa m nan, konsa mwen netwaye pwason pa m. Ya. Gen moun ki retire ti pati sa tou, si w vle w ka retire l, ou gen dwa pa retire l. Ok. Guys, gen moun ki pa retire bouch pwason an. Ok. Bouch pwason an, yo di l ap defòme pwason an. Se yon chwa, yo gen dwa retire l, gen dwa pa retire l. Ou ka retire anba a, ou kite anlè. Ou ka retire anlè a tou, ou kite anba. Ou kapab retire sa w vle, men m konn wè granmoun yo konn retire anlè a. Ou kapab fè sa w vle. Men mwen menm, nou pral wè jan m pral retire l pou l pa twò twò defòme, pou moun nan di, kisa m t ap manje la, pwason oubyen ki bèt li ye, pou l pa konn ki bèt egzakteman. Gen moun ki konn jete tèt la tou, men mwen menm, m p ap ba nou manti, kèlkeswa pwason an te piti, li te gwo, m p ap jete tèt pwason, paske feeling mwen se lè m ap manje pwason an, sitou lè pwason an gwo, pou m ap manje tèt la, epi m chita, m pran tan m, se pa lè w travay ou deyò non, lè w lakay ou. M renmen tèt pwason anpil anpil, yo konn di gason pa renmen tèt pwason, men mwen, mwen renmen tèt pwason, m pa renmen jete tèt pwason, m p ap ba nou manti sa. Mwen, mwen retire ti pati sa nan pwason m nan. Ou gen dwa pa retire pa w la, paske gen moun ki di li defòme pwason an, men mwen, mwen retire li. Kounye a, sa k fè m retire l mwen menm, se pou m ka jwenn espas pou m bay pwason an sitwon. Ou menm tou, ou gen dwa, si w pa vle retire l, ou ka foure sitwon anndan bouch pwason an, fè l sòti pa dèyè, epi pou bay pwason an anndan l bon ti sitwon, bon ti bagay. Men l pa obligatwa, ou konprann? Depi pwason byen lave, gen anpil bagay nou gen dwa pa bezwen fè, koupe ke a. Mwen menm se yon chwa, mwen renmen koupe ke l, ou konprann mwen? Ok. Mwen toujou kontinye ap pase kouto a yon ti kal ki ka rete ou pa menm wè menm. Ou konprann? Mwen kontinye ap pase kouto a sou pwason an. Ok, kounye a m ap byen lave pwason an pou m ka bay pwason an asid. Wè pwason an, m ap ba l bon ti dlo pou m ka ba l asid, guys. Mwen renmen nou. Pa bliye, pa bliye abòne avèk chanèl la. Ok, mwen pase nan yon dezyèm ankò, byen rapid. Mwen fè menm bagay la ankò nan dezyèm nan, sof ke m pral montre nou yon pati mwen retire, m pa t retire nan lòt lan. Sa vle di mwen fè l konsa pou kòmsi sa w vle fè ou kapab fè l. Ou gen dwa kite l, ou gen dwa pa kite l, ok? Mwen retire ti pati sa yo toujou joure fi pou li a. Mwen retire, mwen netwaye anndan pwason an. Kote san yo, mwen pase kouto a byen pase anndan pwason an. Mwen retire ti pati sa. Pati sa, ok, m pa t montre nou nan premye a. Se yon chwa li ye. Lè w retire l, li defòme pwason an nèt. Men gen moun ki pa renmen retire l. Se yon chwa. Mwen pa retire l nan tout. Mwen jis ap montre nou ou ka retire l, ou gen dwa kite l tou nan pwason an. Nou wè, konsa w gaspiye tout ti vyann pwason an. Sitou pwason sa, li pa yon gwo pwason. Ok, mwen deja fin lave pwason m nan, kounye a m pral ba l sitwon. M poko mete sèl, m poko mete asid zoranj, asid sitwon, m ap jis kounye a m ap sèvi avèk sitwon natirèl la pou m bay, m kontinye ap pase kouto a pou m wè si pa gen ti kras kal ki rete toujou nan pwason, paske w pa janm konnen, ou konprann? M ap pase kouto a sou li pou m wè si pa gen kal. Ok, m wè pa gen kal, kounye a m pral bay pwason an sitwon. Mwen ouvri vant pwason m, mwen ouvri tèt pwason m, kounye a pou m di pwason men sitwon. Ok, kounye a m ap pire sitwon an ladan l, m ap pran san mwen pou m pire sitwon an nan pwason an, pou m fwote l. Mwen renmen fwote sitwon m sou pwason, sou vyann, paske sitwon an se li menm ki medikaman pwason. Se li menm ki remèd pou pwason. Ok, m ap fwote li avèk sitwon an pou m kapab retire gwo sant yo. Lè kòmsi moun nan ap manje pwason an pou dwèt. M pa di se yon bagay li ye, w ap toujou pran ti sant, men kòmsi pou sant pwason, oh non, oh non, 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 non. Se sa k fè bay pwason bon sitwon. Ok, kounye a jan nou wè m ap fè a, m ap fè pou tout konsa, epi lè m fini, lè m fin bay anndan pwason, pou m bay do yo, tout pati ke yo, pou m ap fwote po sitwon an. Lè m di po sitwon, nou wè, sitwon an menm, sitwon an menm. Ok, sitwon an menm. Byen fwote sitwon an sou pwason an. Veye pou pwason an pa kraze tou pandan n ap fwote sitwon an sou pwason an. Kounye a m ap filange l kounye a. M pa vle pou nan peze pou l kraze. Mwen pran ti kouto piti piti a. Mwen renmen itilize ti kouto. Ok, mwen filange l, mwen panse m filange l 2 ou 3 kote, I don't know. Ok, mwen filange l pou asid kapab antre nan pwason an. Nou wè jan m filange l? Kounye a la, men ni. Kounye a m ap pase yon ti sitwon ladan l pou m ka tou, pou pati m filange yo kapab jwenn yon ti sitwon. Konnen m potko M potko pase sitwon, m potko filange l. Kounye a m pase yon ti sitwon ladan l. Se konsa m ap fè pou tout lòt yo. Pase l nan do a, nan do tèt pwason an. Pou lè w ap manje, ou ka jwenn ti asid, pou ti asid ka antre nan zo pwason an, nan tèt pwason an. Guys, mwen renmen nou. Mwen renmen nou, nou deja wè tout sa m fè yo. Antouka, mwen santi m kontan anpil dèske m gen yon chanèl YouTube. Se te rèv mwen, kounye a l pa yon rèv ankò, li vin yon reyalite. E rèv mwen kounye a se pou m wè chanèl lan grandi. M ap travay di, trè trè di pou chanèl la kapab grandi. Mwen konte sou èd ou, san ou menm li pap ka grandi. Se pou ede m pataje chanèl lan, ede m pataje l, ede m abòne avèk chanèl lan, like, kòmante pou chanèl lan kapab grandi. Ok, pandan m ap pale a, m ap ajoute yon ti piman ladan l. Se yon chwa, ou gen dwa pa mete l. Li pap fè pwason an pike, se sèlman w ap tou bay pwason an ti gou pandan l nan sitwon an. Ou konprann mwen? Ou konprann, medam? Nou konprann, medam. Ok, la m ap mete yon ti pèsi ladan l. Se yon chwa tou, ou gen dwa pa mete l paske ou pral mete pèsi nan marinad ou. La m ap ajoute dlo zoranj si. Nou konnen, medam, zoranj si, li fè vyann gen bèl koulè. Kounye a mwen ap ajoute yon ti zoranj, dlo zoranj nan pwason m pou m ka kite pwason repoze. Gen yon moun ki te di m yon bagay, li te di konsa, lontan lè m konn ap mete pwason m nan asid, m konn kite l fè bon kou tan, li di ou pa bezwen kite pwason nan sèl. Kounye a m ap ajoute sèl, mwen mete sitwon nou deja wè. Ou pa bezwen kite l fè anpil tan. M konn kite l fè 20 kounye a, m kite l fè 15, 20 a 30 minit nan asid la pou m lave l, apre sa pou m mete l nan marinad la. Ou ka kite l nan epis la, gen dwa fè bon ti tan, ou gen dwa mete l nan frijidè, men kòmsi jan pou kite l nan sèl bagay sa yo. Ok. La, mwen mete pwason m nan sitwon, kounye a li gentan gen sèl. Nou te wè m potko mete sèl la, kounye a mwen ajoute sèl, mwen mete tout ti bagay mwen, kounye a m ap kite pwason m repoze, apre sa pou m al lave pwason an. Ya m te gentan di nou sa moun nan te di m nan, li di ou pa bezwen kite pwason ap fè 3 zèdtan, 3 zèdtan nan sèl la, ou ka lave l, ou mete l nan marinad la, ou kite l fè fòs tan ou vle a nan marinad la. Se jis yon konsèy moun nan te ban mwen, m tou pataje l avèk nou. Paske m konn kite l nan sèl la pou l pran bon ti sèl, bon ti bagay. Li di ou pa bezwen fè sa. Depi ou byen lave pwason, byen sizonnen l, epi bagay sa yo, mete l bagay sa yo. Nou konprann medam mwen yo. Pa bliye renmen, kòmante, pataje, fè kè m kontan. M kontan anpil, m kontan. M pa p wont di nou sa, m kontan paske m ap fè yon bagay ke m renmen. Toujou fè sa w renmen. Depi w ap fè yon bagay ou santi w retwouve w ladan l, fè l. Mwen m retwouve m nan sa m ap fè a. M renmen l. M renmen l nan mòd maya. Ok guys, mwen fini avèk pwason m kite l la pran bon ti asid, bon ti sèl li. Kounye a pou m al lave li aprè 20 a 30 minit ou ka lave pwason. Ok, pwason fin lave la, byen byen lave, byen rense, byen rense, li gen yon ti kras dlo m pral jete dlo a. Byen rense, kounye a m fè marinad mwen, men marinad la, kisa m mete nan marinad la? M pa gentan montre nou, mwen mete yon ti asid, m pa mete dlo ladan non silvouplè. M mete yon ti asid sitwon ladan, mwen mete epis mwen nou te deja wè kijan m te prepare l, mwen mete yon ti moutad ladan. Pa bliye desann pi ba al gade. Mwen mete yon ti sasonn ladan. Al gade kijan mwen prepare epis mwen. Se li menm mwen mete nan pwason an ak yon ti sitwon. Mwen mete yon ti poud magi ladan l tou. Mwen mete yon ti poud paprika ladan l tou. Epi se tou pou m kite pwason m byen kouche nan marinad li. M fè li pou l pa, kòmsi m byen mikse yo, mwen vide sou li. Se sèlman sa mwen montre nou an, se li menm mwen mete. Depandaman de fòs pwason w, de fòs epis w ap mete a tou. Mwen mete yon bon valè epis pou pwason an jwenn, pou tout pati nan pwason an jwenn. M panse se konsa m prepare pwason, guys. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, kòmante, like, kite yon kòmantè, kite yon kòmantè, di m sa w panse, di m kisa m fè ou pa renmen e ou menm kijan w prepare pa w, paske mwen la pou m aprann de ou, pou aprann de mwen tou. Ok, paske moun pa janm fin konnen. Pa bliye fè manje, se pa yon syans li ye, se pa yon kote yo ekri yo di sa. Fè manje, ou kapab met yon ti piman sou tèt li, ou wè l fè l bèl. Oubyen ou met yon ti piman, ou met yon ti pèsi, ou gen dwa di, bon, m ajoute yon ti sèl. De tanzantan, ou, se kòmsi yon moun k ap fè yon tablo, nou konprann? K ap fè yon tablo, de tanzantan li fè yon ti desen. Se konsa fè manje, ok? Se konsa mwen menm mwen marinen pwason an. Kounye a m ap kite pwason m byen repoze paske m poko pral sèvi avè l kounye a. Mwen kite pwason m repoze. Depi w fini a pwason w la, ou ka mete l nan frijidè. Ou kapab kite l, ou kapab fri, ou kapab bouyi, ou kapab fè sa w vle avèk pwason an. Sa k fè nou wè l gen koulè sa, se pa magi pat tomat m te montre nou sasonn nan, se li menm mwen mete ki fè li ba l ti koulè sa. Si m ta fè pwason blanch, m pa t ap mete sasonn nan ladan l, avèk paprika a ladan l, m t ap mete epis la konsa, avèk ti magi bè a, avèk ti asid la. Mwen pa mete dlo ladan l, se sa w wè m montre nou an. Mèsi, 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 mèsi chak moun ki abòne, e ou menm ki pral abòne kounye a, ou p ap regrèt. M ap pote anpil bèl videyo pou nou. Pataje, pataje, pataje ak yon zanmi, yon fanmi pou kapab dekouvri bèl chanèl sa. Guys, men pwason an koupe dwèt. Lè w fin manje pwason sa, w ap peye mete dèyè l. Ok, mwen renmen nou nan Jezi, mwen renmen nou nan Jezi. Rete avèk lapè Kris la. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou. Bye! N ap wè nan yon lòt pi bèl videyo.